Lavi ti jèn se mistè. Ti nèg gen ti ji, motosiklèt, machin, bèl kay. Ap byen pase la. Fuck man. You better fuck. Kite w nan kay la pou kont ou. Kounya w ap kaka nan kay la, m pa di yon moun ki pou ranmase kaka. Se kaka ou santi. M gen 3 kay nan men m, 2 machin, 6 motosiklèt. Mesye! Bon kote papa? Papa m ki mouri a. Li pi bon pou mwen wi menn. Paske m gen moto, machin, m plen fanm, m byen fre, pil ji, konprann? Kèt mesye! Ozebwazini se timoun tankou m yo bezwen. Bèl ti gason tankou m. Wè lè m Ozebwazini, se moman ki alèz. Se papa m byen fèk mouri mesye. Se byen fèk mouri men. Misye mouri tout bon men. Misye tèlman mouri l mò men. M ta jwenn yon timoun pou m voye chèche manmi Prela, pou m kite manmi Prela nan kay la pou l netwaye paske m gen pou m vwayaje. M gen pou m moute Ozebwazini. Men mwen pa bon. Wouch! Gad jan misye vin frekan kounya menn. Ou pa konnen lè w vin kote m se ajenou pou mete? Wè poutèt sa w fè a, ou pa met ajenou nan pye m, ou p ap janm jwenn rès manje ti chen, ti chen m nan ankò. Toby, misye p ap manje rès mwen ankò. Poze w la. Ou konn sa m ap voye w al fè mwen? Ou pral rele manmi Prela pou mwen paske m gen pou m ale Ozebwazini. Paspò m tout bagay mwen gentan regle fòk m ale. Èske w tande sa m di w la? Bòs la ki t ap rele w la, blòdè, atis ki konn fè mizik. Raple m, sa k t al fè Ozebwazini an? Oh! Manmi Prela, bon w pa t konn pale Ozebwazini. Antouka, ann ale. Dat sa m voye ti frekan an ale chèche yon moun menn. L ale l pa janm tounen menn. M vin panse yon lòt jan. Jan pwoblèm peyi sa ye la, m p ap ka pase Matisan. Elikoptè m nan pa menm gen gazolin menm. Gad yon chalè, chalè a tèlman cho, fò mwen sere rad mwen. De tout fason, m gen manje lakay la, m gen pwason, bwodsèl, wiski tout koulè, de tout sòt. Ban m al lakay la. Non, mwen se chyen an ki te ka ban mwen bwòs la. M tèlman gwo se tèt fè bwòs mwen. Èske w wè machin nan kanpe deyò a? Wi. W ap lave machin nan, w ap siye l, m pral sòti sou li, ou fè 50 dola ameriken. Wi, ok, pa gen Ok, patwon, pa gen pwoblèm.